asire m ke menm lè m ap antre nan yon prizon demen, n ap kontinye goumen dèyè m. M prè pou m pale a nèg Viv Ansanm yo chak jou. Ke m mande Bondye tout sa m fè de lavi m kont mwen. Men m vle konfyans nou. Si m ap antre nan prizon demen, m pa wè se fawouche n ap fawouche m ke yo pran gang nan. M pa wè se fawouche y ap fawouche m ke yo pran nèg Viv Ansanm nan. M prè, m prè pou m fè batay sa a e m ka fè l. Men si mesye, nou prè pou n fè batay sa a avè m. Si m fè l pou kò m, m ap peri, paske nèg yo pwisan. Si nèg yo pran m, nèg yo fè arete m, m ap rayi tèt mwen pou m wè kòmantè k ap di yo pran gang nan, yo pran alye Viv Ansanm nan, pandan ke se pou nou m ap goumen. Manman m pa Ayiti, sè m pa Ayiti, frè m pa Ayiti, nyès mwen pa Ayiti, neve m pa Ayiti. Men m vle fè batay sa pou nou. Paske m wè manman m te ka nan goumen sa la. M wè manman m te ka Site Solèy la nan labou sa. M wè sè m, nyès mwen te ka Site Solèy nan labou sa.